Aristide, premye nèg ki pral vini avèk sa yo rele gang ame a. Lame wouj, Banabe a te ladan l tou. Konprann? E l tèlman se yon nèg ki odasye tou pou l fè nou, nèg sa yo vann nou lontan. Pa Noël vin a gang nan, li pral vin yon bagay ki rele zero tolerans pou tiye gang nan. Paske e sa yo fè, e sa fè vèsè a di, quand l'homme du pays chute ruine soudain apparaîtra. Paske lè w ap swiv yon fo pwofèt, ou panse l gen love pou ou. Lè l fin lage w nan tou li menm, dènye sa l ap fè, l ap konble w nan tou. Men misye odasye anpil, paske m t ap gade li, mwen e pa nèg m fokis, men m t ap gade yon ti bagay sou telefòn, m ap gade li prèt pou l fini, fò l mouri pou Ayiti ka libere, mwen misye ap vin di w gang, gang milat, gang ba, men misye odasye anpil, si e pa t yon pèp lach yo te dwe, paske m pa janm bliye, m jenn timoun, papa m di, oh nou pa ka pitit makout pou n al pran Aristide, e misye pral pwofetize tou, rete, ou wè granmoun nan menm lè djòl li santi, pa pran sant djòl li al tande sa l ap di a, l ap tou modi w tou, e li wè sa k ap vini. Papa m di Fomi ap vin ban m nouvèl. Ou wè Aristide sa n pran la, ti vwayou sa, paske Aristide se yon grapyay li ye tou, se yon ansyen grapyay, e sa fè w wè l transfòme peyi a an grapyay. Aristide sa pral anglouti n, Fomi a ba l nouvèl. Sa vle di papa m te predi l ap mouri, li p ap viv Aristide. E Ayisyen gon dènye bagay m pral voye misye ale. Pifò Ayisyen, kit li isi kit lòt bò, l ap viv pou moun. Li poko janm viv pou antite ki te kreye l la, li poko janm viv pou tèt pa l. Sa vle di Ayisyen mèt gen 10 an l ap viv e moun k ap viv nan li, li pa janm viv nan tèt li. Ni antite pa janm viv nan li. E sa k fè l pa janm konn misyon l. Enben, ki dènye mo nan entèvyou w ap di avèk tout moun ki ap gade w la? Kòm yon nèg ki vin nan yon tèks ki di Desalin Klèerez pral reenkane, opresè, valpa, vlen, politisyen, siryen libanè, chimè, melanje a tout avadra k kraze peyi sa yo di, lè Desalin pral reenkane, Klèerez pral reenkane sou fanm yo, pral gon destriksyon. Ki konn qu'est-ce que cette science politique. Yo nik pran pouvwa san yo pa konn politik la. Yo dwe konprann se gouye nan rara k politik la. Politik la se pou ede peyi w. Hein ti jèn de mentnan yo m konnen ti chans kòm yo. Nou la touye malpwòpte sa yo pran pouvwa nou pran peyi nou. Moun yo pa konn qu'est-ce que cette politique. Hein yo te fè syans po. Yo nik sòti yo sot nan raje a sot koupe fanm yo monte al nan politik. Nou ki kote nou ta pral ak bann politik bann vòlè. Bò isi a gen moun ki fè syans popilè. Ti jèn yo ap vin nan mouda nou, nou pa mete pou yo. Yo, jodi a nou la, nou fè deplasman, nou vin nan manifestasyon pou nou bay peyi a fòs. Paske lè gen Tony Mix, tout moun ale. Lè gen gwo pwogram, nou tout vini. Pwochèn fwa, n ap tann tout moun. Paske.